M ap panse a istwa sa a, yon madanm k al kot pastè. Li di, pastè, mwen vin kote w, mwen gen yon gran bezwen. Mwen bezwen kite a mari m. Paske l fè m pase twòp. M mande w pou ban m konsèy pou m ka konnen ki meyè jan m ka kite avè l. Ah, pastè konn resevwa tout kalte, tout kalte ka, wi. Pou yon pastè bay konsèy a yon madanm kòman pou l kite a mari l. E se te de moun ki mache legliz. Yo di se yon istwa ki vrè, m ap di w li jan l te pase a. Pastè a di, waw! Epi, dam nan di pastè a, m ta vle w ban m yon konsèy, m ta vle avan l kite m, pou sa m konnen l fè m pase, m ta renmen fè l soufri. M fè l soufri. Pastè a di, chita, m pral ba w yon resèt pou fè l soufri. Pastè a di, men sa w ap fè. Pa kite l kounye a. M ap ba w yon resèt 3 mwa pou fè l byen soufri. Pastè a di l, pandan 3 mwa, kèlkeswa kont ou wè l ap fè nan kay la, pa joure, pa reponn, pa pale. Annik sèlman gade li di, m dakò. M konprann ou. Pastè a di l, ou konn fè manje? Li di, wi! Dat nèg sa ap manje manje m. Pastè a di, kontinye fè l toujou menm jan an. Mete kouvè pou li, ranje tab pou li, fè l santi l byen. Poko, pa menm tann li mande yon bagay, ba li l. Pastè a di l, avan l sòti, prepare chemiz li pou li. Prepare pantalon l pou li. Li di, men pastè, se yon moun m pral kite. Poukisa m fè tout sa? Pastè a di, se pa ou ki te di m w ap fè l soufri? Li di wi. Li di, se yon fason pou lè w kite l, pou l ka soufri, pou l sonje manje yo. Pou l sonje tout rad ou te konn kwoke pou li menm. Pou l sonje jan w te soumiz. Pou l sonje tout bagay sa yo. Pastè a di, lè l sot travay, si w gentan sot travay avan l, parèt nan pòt la. Pandan l pral parèt nan machin nan, annik louvri pòt la, di konsa, "Welcome, honey." Li di, men pa sa m te vin mande w la a menm. On nèg mande w pou ban m konsèy pou m kite, epi se sa w di m. Pastè a di, se yon konsèy m ap ba w pou kite l. Epi, pastè a ba l plizyè lòt bagay ankò. Ou di, se yon istwa vrè, wi. Epi lè l fin pran tout konsèy yo, tande kisa k rive nan istwa la. E apre 3 mwa, pastè a wè dam nan pa vin kote l. Pastè a rele l. Li di, èske w kite l, mesye a? Li di, pas ki mesye? Paske ou te vin kote m, ou te di m ba w yon resèt pou kite l, m te ba w resèt la. Èske resèt la mache, èske w kite l? Li di, pas, si se mwen ki te di w bagay konsa, genlè tèt mwen pa t byen. Li di, pas tout sa w te di m yo, m fè yo. M renmen misye m wi. M p ap fè yon pa non. M renmen mesye a, m renmen mesye a, m renmen mesye a, m renmen mesye a. Men byeneme, ou konn sa ki sòti nan istwa sa a? Gon seri de bagay, depi w kòmanse fè yo, ou kòmanse aji yon jan ki diferan de jan w konn aji a, w ap wè menm gwo lyon an vin byen dou.